Bonjour et bonsoir la famille, kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm, mwen espere ke tout bagay anfòm, pa bò kote pa nou, mwen menm, mwen an plèn fòm, divinement bien. Jodi a, mwen kontan retwouve nan yon nouvèl videyo kote nou pral debat yon sijè ki vrèman enpòtan. E san oubliye, mèsi a chak grenn abòne, mèsi a chak grenn nouvo abòne ki sou chanèl sa. E chak fwa ke nou mete yon like sou videyo yo, nou pataje videyo yo, nou fè yon kòmantè, nou pa konn kòman nou fè kè m kontan, nou ban m plis motivasyon, plis detèminasyon pou m ka fè plis rechèch, pou m pote plis bagay pou nou. Konsa, nou fè fanmi an rete djanm, nou ap kontinye e nou p ap demotive, n ap kontinye avanse. Jodi a, nou pral debat yon sijè ki vrèman enpòtan, kòman ou kapab evite enfidelite nan relasyon w lan. N ap tounen apre poz la pou plis detay. Séraphin ti princesse la. Se vre chimen an difisil, menm lè m pa jwenn sipò pèsòn sa pa. Bonjour et bonsoir yon lòt fwa ankò, kòman nou ye tout fanatik, tout fanmi Sè Frandy Motivasyon yo. Jodi a nou pral eseye debat sou 2 pwen kòman ou kapab evite enfidelite nan relasyon w lan, kit ou se yon mesye marye, kit ou se yon madan marye, kit ou an koup, ou renmen, mennaj, n ap eseye vini sou 2 pwen kòman ou kapab evite sa. San pèdi tan nou prale sou premye nou an ki se konfyans. Si w an dout nan relasyon w lan, lenfidelite ap tann ou. Sa vle di, premye grenn bagay la, se fè youn sipoze fè lòt konfyans nan relasyon an. De menm pou depi alabaz, youn sipoze fè lòt konfyans. Si depi alabaz pa gen yon konfyans, s on relasyon to ou ta k ap fini pa kraze. Paske nou tou de p ap goumen pou reyisit relasyon an. Pa janm met nan tèt ou ke entèl ka twonpe w, oubyen pa janm met nan tèt nou, nou youn ka twonpe lòt. Pa janm mete sa nan tèt nou. Li posib pou nou pa fè si ke pa gen sa k rele konfyans antre nou menm, li posib pou nou pa fè efò pou relasyon an reyisi, pou relasyon an rive kote nou ta dwe rive ansanm avè l la. Li enpòtan pou depi okòmansman, depi nan baz relasyon an, pou gen yon konfyans fyab, pou gen yon bon konfyans ki sèvi siman ki pou fè relasyon sa a reyisi e ki pou fè l dire. De la, l ap pi fasil, kote nou youn p ap doute de lòt, kote nou youn p ap panse lòt, entèl ka twonpe m, entèl ka al twonpe m, entèl pa fidèl, entèl pa sesi, entèl pa sela. Men si gon konfyans antre nou menm, paske depi pa gon konfyans, ou rete, ou kwè ke mennaj mwen ka twonpe m. Wi, entèl ka twonpe m. Ou menm tou, w ap pral eseye vanje tou, ou pral di, si entèl ka twonpe m, mwen m ap twonpe l tou. De la, p ap gon efò ki founi antre nou toulède a pou relasyon an kapab reyisi vre. Sa vle di depi alabaz, nan mitan nou sipoze gen sa k rele konfyans, yon konfyans fyab. Dezyèm pwen an ki se pataje tout bagay ansanm. An koup oubyen nan yon relasyon, se pataje moman ki pi fò yo e alafwa monotòn. E menm moman ki tris yo tou. Naj, sa di mennaj ou oubyen mari w la sipoze konn tout bagay de ou menm. Mennaj ou oubyen mari w la sipoze konn tout bagay de ou menm. Nou sipoze pataje tout bèl moman nou yo ansanm. Nou sipoze tanzantan ap fè sa k rele kominikasyon. Nou sipoze tanzantan ap kominike youn avèk lòt. Paske yon relasyon pa ka reyisi, yon relasyon pa ka avanse san sa k rele kominikasyon. Se kominikasyon dabò, se pataje. Tout sa ke nou dwe pataje antre nou menm, youn sipoze konn lòt, se sa k ap mennen relasyon an nan chemen pou l reyisi. Se sa k ap mennen relasyon an kote pou youn p ap doute de lòt, kote pou enfidelite pa prezante nan mitan nou. Paske si nou youn pataje E tout, youn konn defo lòt, youn konn mès lòt, youn konn tout sa lòt la ka fè, youn konn tout sa lòt la pa ka fè, youn konn tout aksyon mal lòt la ka poze, tout aksyon e byen lòt la ka poze, se yon relasyon ki ap reyisi nenpòt fason. Alò, se poutèt sa, li enpòtan pou w pataje tout bèl moman oubyen antre nan kominikasyon avèk patenè w la. Evite kache de bagay. Sa vle di toujou evite gen de bagay w ap kache, ou pa vle swa mennaj ou konnen, ou pa vle mari w la konnen, oubyen ou pa vle patenè w la konnen. Pataje tout sa ki posib. Tout sa ki enpòtan, pataje tout bagay antre nou menm. Mete transparans nan relasyon an. Mete transparans nan relasyon an. Nou dwe sipoze de bon zanmi. De bon zanmi, la sèl diferans se ke nou kouche ansanm senpleman. Men nou sipoze de bon baz, de bon zanmi. Kote youn byen a lòt, kote youn ka fè nenpòt trip avèk lòt, youn ka pale ansanm avèk lòt, youn pa pè pou l pataje avèk lòt. Konprann? Pataje yon bagay k ap fè l mal ansanm avèk lòt la, pou youn prè pou yo tande lòt. Seryezman, si w pataje tout bagay antre nou, gen yon gran pati nan bezwen w yo k ap konble. Si nou pataje tout bagay youn avèk lòt, gen yon gran pati nan bezwen nou yo k ap konble. Nou wè de pwen ki ka pèmèt oubyen pou evite enfidelite nan relasyon lan. Premye bagay la ki se konfyans. E dezyèm bagay la ki se pataje tout sa ki enpòtan antre nou. Pa kache anyen, youn sipoze konn lòt, youn sipoze konn tout sa lòt la ka fè ki byen, tout sa lòt la ka fè ki mal. Toujou kominike nan relasyon an, paske se gras a kominikasyon ankenn relasyon pa ka reyisi si pa gen sa k rele kominikasyon. Se kominikasyon dayè ki pral pèmèt ke ou gen yon konfyans stab tou ki bati nan mitan relasyon an. Mwen te kwè w ap tire yon leson, e lòt la ap pataje l, w ap pral pataje l pou nou chak kapab tire yon leson. A la pwochèn pou yon bèl vide, pou yon lòt pi bèl videyo. Pataje, kòmante, like, epi di m kisa w panse.